Nou salye ou menm k ap gen chans pou gade videyo sa. E n ap di w byenveni sou chanèl Topson Officiel lan si w ap gade videyo nou pou premye fwa. Jodi a nou pa pote ni challenge pou ou e nou pa pote ni kote videyo pou n ap fè dyòlè ke nou gen kòb. Men kisa nou pote pou ou se 3 grenn konsèy. 3 ti konsèy la se kisa li ye? Se pa gade kisa yon lòt fè pou fè l. Pou nou ale pou premye konsèy la, premye egzanp n ap pran, se ke nou gen dwa pran yon ti bagay ki tou senp. Pa eseye wè 2 moun ansanm ki damou k ap byen vire, ou menm pou al gen foli. Ki trè senp. Pa eseye wè 2 moun ki damou k ap byen vire, ou menm pou al gen foli. Rezon. Ou gen dwa wè 2 moun ki ansanm. Yo fèk ansanm, yo damou de kòmansman ata yo fè tout rès vi yo ansanm. Ou menm kisa w pral fè? 2 moun sa yo menm, se petèt se 2 moun ki potko jwenn moun pa yo a pou yo te viv epi yo chak t ap chèche yon moun ki ka eseye konprann yo. Ok, nou pran egzanp la tou senp. Kounye a lè 2 moun sa yo vin fè rankont, kèlkeswa ti enkonvenyan k pase nan mitan yo, yo pase sou li, epi pou yo ka jere vi yo. Paske yo gen yon kote yo te pase, yo chak te gen yon echèk deja ke yo gentan wè sa a pa pral rann yo echwe, ann eseye youn konprann lòt. Epi ou menm ou pa konn ki plan pa yo an, sou ki fondasyon plan pa yo a fonde, epi ou menm sa w fè, w al di w ap swiv yo. Epi pi devan mennaj ou a vin mare mennaj ou a yon lòt fi oubyen a yon lòt nèg. E se 2 moun sa yo ou t ap swiv, ou te kòmanse fè tout pèp la wè ke w ap swiv 2 moun sa yo. Sa k pase koulye a? E moun ki nan moun ou potko menm konprann li, swa ou potko fin jwi lavi w, oubyen moun nan potko jwi lavi l. Ou non w te renmen avè l pou bèl gason, oubyen pou bèl fi. Li vin gon echèk ki pase l koulye a, an nou di, fizikman, li vin gon chanjman nan li menm. Èske w ap ka rete avè l jan li ye a? Alò repons lan sòti nan ou menm. Alò, ti rès m te ka di ankò w ka panse l. Jis pou videyo a pa long, mwen pa pral twò lwen. Wè, m p ap fè l twò long. E dezyèmman, se pa eseye swiv yon moun ki te pòv ki vin rich. Paske nan lavi sa a, aktyèlman la, gen yon seri de moun ki fè anpil, anpil sakrifis pou yo ka gen lajan. Nou gen dwa gen moun ki pa t gen kòb e yo wè y ap pase yon kalamite, swa yo bay vi yo pou yo gen kòb. Swa yo bay yon fanmi yo pou yo gen kòb. Wi, l pase, fòk mwen di l, pou yo gen kòb. Ou non, yo lage kò yo, pa egzanp, nan kidnapin, jan w ap gade l la la, pou yo gen kòb. Paske kilè sa m t ap gade yon videyo, gen yon dam yo te kenbe, lè yo mande l poukisa e sa l wè pou l fè, li di m konsa, li di pa gen moun ki pou ede l. Ou pa gen moun ki pou ede w. Ki kote nan yo, ou wè, tout moun wè videyo w kote ou pa t gen moun ki pou ede w, men montre yon videyo kote ou te mande yon moun èd, ou p ap jwenn li. Ok, ou p ap jwenn li. Tout kisa w dwe fè? Anvan w gen foli gen kòb la, gen foli yon biznis. Kòman w ka genyen l? Ou gen dwa panse a yon biznis ou poko menm gen nan men w. Ok? Ou gen dwa panse a yon biznis ou poko gen nan men w. Ou gen dwa di, ok, m ta renmen vann, pa egzanp, m ta renmen vann mayi, men m poko gen kòb mayi a. Si m ka vann yon mango, m vann mango m, se biznis m ap fè. Pa gen moun ki te pare m nan vòlè. M ap vann mango m pou m fè kòb mayi a. Lè m vin jwenn kòb pou m fè biznis mayi a kounye a, ok, m poze m nan biznis mayi m. Men make sure ke m panse ak sa. Fòk ou konn sa k rele biznis. Ok. Fòk ou jis avan ou mete men w nan sa w vle fè a, fòk ou panse avè l. Fòk ou panse ak rantre a, panse ak sòti a. Paske chak jou ou p ap vann pou menm kòb. E menm si w tonbe nan biznis mayi a, toujou pa bat pou lage mango a, toujou gen yon 2 grenn mango anba, pa bliye machann mango te ye, kèlkeswa moun ki ka pase devan w, yo ka mande w pou 2 grenn mango. Ok, nan benefis mango a, anvan w foure men w nan kòb mayi a, w ap oblije jwenn nan benefis mango a pou bwè yon ji oubyen pou achte yon pen. M eseye konprann nou tout se Ayisyen, nou ka konprann kisa m vle di. Ok, kisa nou vle di ankò? Sou twazyèmman, pa eseye swiv yon moun ki pote frechè. Lè moun nan ap pote bèl rad sou li, bagay, ou gen dwa gade yon moun ki gen bèl rad sou li, epoutan, li pa menm benyen. Ou non sèlman wè moun nan li gen bèl frechè sou li, epi li rive kote w ye, w wè moun nan gen frechè, epi. Tout va bien. Epi lè l retire, eseye retire mayo sou li. Chak tatou k sou li gen yon agranman ladan. Sa vle di se pou fè w konprann ke pa gade moun anlè po. Ok? Pa gade moun anlè po. Paske nou rive nan yon etap la, se sa k ap fè aktyalite. Lontan, yo te konn ap pran moun ki mete pantalon sou mouda pou vagabon. Kounye a nèg yo chanje sistèm nan. Pifò moun kounye a yo abiye an kankou pastè, tèt vès yo sou yo, pantalon jean yo sou yo. Ok. Pantalon jean yo sou yo. Epi, anndan tèt vès la, yo gen dwa gon zam ladan. Lè moun sa rive kote w ye, w ap pran l pou tout bon moun ki genyen, ou ba l tout, ou fè l konfyans ak tout kò kay ou. E poutan, pandan l ap sot lakay ou, sa k pase? Ou pa konn kote l al foure tèt li. Se sa k ap pase koulye a. An nou gade ki sa k pase Evelyne Sincère. Mesye entèl te di konsa ke ki sa l te ye. Se te frè levanjil, tout moun lakay li te konn frè levanjil. Manman l ki fè l konnen se yon frè levanjil li ye. Dapre, an nou di, dapre temwayaj yo, ebyen ki sa k vin pase koulye a? Nan ki sa yo kenbe l? E l pa menm nege ke se pa li ki te fè l. Wi l te fè l. Poukisa? Se swiv tras yon lòt ki te fè yon bagay, ou wè l ka swiv tras yon lòt ki yon jan, li ta vle yon jan tou. E san l pa panse si m ta vle jan sa, men kisa pou m fè pou m rive jan sa? Se sa w dwe panse avan w panse avèk kisa w ta dwe ye. Wi m dwe tèl bagay, men pou m pa, pou m rive tèl kote, men ki kote m dwe pase. Si gon kouri nan tèl bagay, men ki kote m ka eseye repoze m. Ok, paske ou gen dwa ap fè yon biznis, biznis lan kraze. Ou toujou biznisman, men w gon lòt bagay. Anvan kòb ki nan men w lan fini, ou gon lòt bagay ou poze w ladan. Mezanmi, an nou aprann panse koulye a pou demen, pou nou pa al repoze yon lòt kote. Pa egzanp, mwen menm m gen dwa ban nou konsèy la la, m panse de li. Men m gen dwa pa pran l. M ta swete nou pran konsèy sa m ba nou an, paske se yon reyalite li ye. E si nou ta eseye tcheke pwen m bay yo, n ap wè tout reyalite a. E m ap di w mèsi paske w te pran tan w pou w te gade videyo a. E n ap rankontre nan yon lòt ti kal videyo. Se te zanmi w, fanmi w, Topson Officiel. Mèsi.